Enfòmasyon. Louko Désir, si yon moun abite Vilaj de Dye, si yon moun abite Gran Ravin, yon moun ki abite zòn Site de Dye, yon moun ki abite nan zòn kot bandi yo achte lajan kontan, kòmanse rele fanmi nou, chèche yon ti kay pou n abite lòt kote. Sa k pase, sa k pa pase? Ban m reprann pou Isaiah César. Yon moun ki abite Gran Ravin, yon moun ki abite Vilaj de Dye, yon moun ki abite ki bò? Gran Ravin, Vilaj de Dye, Matisan 4. Egalman, tout kote gen bandi yo. Tout kote gen bandi yo. E zòn ki bay sou zòn bandi yo, si nou gen kay la, nou pa ko jwenn lòt kote, degaje nou, chèche kote nou rete. Sa k pral pase, Esaïe César? De source sûre, au niveau de l'État, ou konnen Leta, se Leta ki mèt de la violence légitime. Leta pral aji, Leta pral aji an konsekans, paske mesye Izo di Leta pral pran responsabilite l, Leta pral pran responsabilite l Louko Désir. Donk, sa di ke lapolis detèmine la, yo pral mache pran bandi yo, se sa? Paske lè w di Leta. Louko Désir, gen yon task force, gen yon task force k ap monte la nan moman m ap pale avè w la la, enben ki pral jere kesyon sekirite anba lavil la. Donk, sa vle di ke yon nèg ki anpeche moun pase, donk yo pral, alò fòk mwen di w tou Louko Désir, menm jan Izo te di popilasyon Kafou a, moun Gran Sid, yo pa bezwen pase, menm rat pa gen dwa pase, enben, moun yo pral fè yon ti soufri, yo pral oblije pase anwo, yo pral oblije pase anwo, anwo, sou zòn Taraz, sou zòn Sen Jid, men anba a, y ap kite li annatandan pou Leta degaje l. E se sa k pral pase Louko Désir, enben, Leta nan nivo pran dè dispozisyon pandan m ap pale avè w la la, nan jou k ap vini la yo, yon moun ki ap rete bò kot bandi, Leta pral konsidere w kòm bandi. Selon enfòmasyon ke m genyen mwen menm pèsonèlman, ke m ka fè konfyans. Yon moun, pa bliye maten deba nou toujou pran devan nou menm. Yon moun ki abite Vilaj de Dye. Yon moun ki abite Gran Ravin. Yon moun ki abite nan zòn kot bandi yo ye a, zòn Matisan 4, yo pral mande moun yo pou yo pran yon ti pasyans, pou yo pa pase Matisan, paske Leta pral pran responsablite l. Se bandi yo ki mande pou Leta pran responsablite yo wi. Se atravè yon voice ki t ap woule. Men non, Leta nan pi wo nivo, o nivo, nan pi wo nivo, o nivo de, an nou di. Non, gouvèneman, gouvèneman, gouvèneman. O nivo di gouvèneman, enben yo pran desizyon, ok, desizyon arete pou ke omwen yo jere kesyon sa anba a. Tout moun ki abite anba a, ki vle rete anba a, Leta pral konsidere w kòm bandi.